Cheri mwen tèlman vi wè w, santi m pa ka tann ankò. Chak segonn mwen vle viv prè w, ou fè m ap viv ak remò. Bebe vin ban m goute syè w, avè mwen pran lanmou dò. Mwen swaf ou mwen anvi bwè w, pa fè m fè plis metafò. Se avè mwen abite, bò kote m vle abite. Souri ou sèlman ase, se sa k fè kè m chavire. Rega ou sèlman ase, se sa ki fè m boulvèse. Mwen anvi wè w doudou, se avè w vle fè lanmou. Menm si wè m met ajenou, pa vin pran m pou yon joujou. Cheri santi ou manke m, tanpri baby vin pi pre m. Di m poukisa ou lage m, lòt moun k ap itilize m. Tanpri baby vin pi pre m, pwomèt ou mwen p ap kite w. Amolita m anvi wè w, ou se tablo mwen se krè w. Ou gen yon gou siwo myèl, nan zye m se ou ki pi bèl. Manmi pou Se pa bòs Carlos sa? Mwen konnen w. Ou m konnen w? Ah! Ou vòlè kabrit la esi ou te vin sere? Mwen menm! Sa m konnen de kabrit ou? Sa w konnen de kabrit? Sa w konnen de kabrit? Voye w voye w. Ah, ou fin pran kabrit a moun nan, m tande w ap di konsa ah prete ou te prete, moun konn prete kabrit? Non, si mwen te pran kabrit, m pran kabrit la m te lage pou l pa mouri, kounye a vòlè m te vòlè. Se pa vòlè w te vòlè kabrit la? Vòlè m te vòlè. Leta pou w pa gen foto pou w pa pare. Elas, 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 m poko ba w tèt mwen, ba w tèt mwen. M te ka papa. Wi, m konnen w te ka papa. Ebyen, sa w ap bay la, bay li rapid, bay li rapid. Sa w ap bay la, bay li rapid. M pa vòlè polis konsa, menm lè m konnen. M pa vòlè. Bay li rapid, granmoun nan, bay li rapid. Bay li rapid. M te ka papa. E m ap toujou rele lapolis la. Non monchè. Pa rele. Non monchè. Non monchè, pa fè travay. E menm bay la blanch, bay la blanch, bay la blanch. Bann vòlè. On parèt granmoun vòlè nou ye. Kote m chita la pou m jwe mizik mwen, se la m wap bay. A gaz la la wi. Medam yo bay pwoblèm. Ah, ki gaz la fi yo la. Mwen kòmanse, tout sa m fè m pran yo, m pa ka pran yo. Kounya la, depi m konnen m la m atis la. La deyò a la, m gen Lori la, kòm m kòmanse chante pou fanm nan pase m wè sa m ap fè pase kounya depi m atis la m konnen m bay kòb, m itilize tèt tout bagay li pa konprann mwen. Ok, lanmou sa, ok, lanmou sa ki fini avè m. Wi, poko byen pran nòt la non. Li vle fini avè m. Pa ka di l anyen, pa ka di l anyen. Oblije mawozo. Oblije mawozo. Apre sa m gon albòm m pral fè la. Bon m fè lirik la anvan. Wè kòman l ap ye. Mwen, dam sa yo ap chèche mwen kon sa bon wi. Dam sa yo ap chèche mwen kon lè w ba yo yon gwòs. C'est toi que mon cœur lui désire. Viens donc ma belle pour me faire plaisir. J'aimerais te revoir encore une fois. Maya, e mwen m konnen m ap marye konnya. Medam sa yo ap chèche mwen kon. Medam sa yo ap chèche mwen kon. Lè w ba yo yon bòs. Bon, nòt sa li, bon, m aprann li la, konnen kisa pou m fè pase. Vibrasyon E konsa l ye Christophe Nego Kleenex Love I will never forget you And Jidlin. Hein? Bon. Aprè jou dèven nan ap rive ankò non. Men cheri, si m di bonswa m pa vini ou pale konsa. Pou sa m ap pran deyò a? M genlè vwe ak kiyès w ap pale? Kiyès? Fon ti gade m pou wè. M wè w wi. M genlè vwe ak. Hein? Sa gen? Bèl timoun. Bèl timoun pou ki? Ou pa renmen m? Kòman m renmen w? Ah cheri, bon m renmen w. Non, non, non. M gen madanm mwen deja wi. Yo pa di w sa k Lori m ye? Sa ye. Enhen, solèy la cho. Sa w gen la? Ey, tande. M son nèg ki trè sansib, m pi sansib pase yon balans. Ah cheri, m bezwen. Tann, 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 tann. Lòt jou konsa yon moun fè m depanse yon kòb. Li, sa vle di m pa ka sipòte moun manyen m menm. Waw! Kèt. Lakansyèl tonbe nan bason m ye. Oh! Kèt. Oh Bondye! Bon, e sa, bon, sa k te voye m sou latè menm, sa k te voye m sou latè menm? Paske m bezwen yon bagay la, ann pale. Sa w gen, sa w gen, ok. Di m sa w genyen, esplike m sa w genyen an pale vit. Mwen renmen w. Renmen w renmen m? Ya. Kòman w renmen m? M renmen w, m son twòp, m renmen w. Bon, m gen madanm. Ki mele m avèk madanm? M ak Lori. Lè w gen de fanm, li pi bon pou ou, sa anndan kay la pa ka ba w plezi, sa deyò ap ba w plezi, e m ka ba w plezi. Sa k plezi a? M ka ba w plezi. Fè respè w, fè respè w, fè respè w. Hein? Apèn, enben, ou te wè lè m, apèn la, yon tonton m sot fè m kado, ou te wè. Non, se li w t ap veye. M ap regle kont ou. Depi w ban mwen l, pita m ap vini sou kou. Sa w fè, ban m kòb la. M te kòb la, Lili, mwen m pa konnen menm. Tankou nou konnen m se yon moun, depi nou wè m nou vin dèyè lajan. Ah, cheri, m di w sèl, sèl, sèl vye 1000 peso a granmoun nan ban m la, sèl la kounye a la sot fè m kado 1000 peso a la pou m pran m ba w li. Si w ban mwen l, sa sa fè? M pa di w m ap ba w. Enben m pa tounen. Ah, m pa bay. M pa bagay m ap pran. Ou ki m prale. Sa si ne lage gran jounen mesye, m fin konnen m fè 1000 peso ak granmoun nan la bon men sa E pa kounya mezanmi medam yo make tou mande mal Hein Eh papa Se mwen si m ka vire dèyè nan plas sa la papa m wè sa m ka fè Alè fò m wè Lori jodi a kanmenm Lori m bezwen fò m wè Lori. Santi ou manke m, tanpri baby vin pi pre m, di m poukisa ou lage m, lòt moun k ap itilize m, tanpri baby vin pi pre m, pwomèt ou mwen p ap kite w, Amolita m anvi wè w, ou se tablo mwen se krè w, ou gen yon gou siwo myèl, nan zye m se ou ki pi bèl, manmi pou mwen w s on mèvèy, san ou choupi m san somèy. Top Joe gen s esploze. Pourquoi bébé préfère tu t'en vas? Tu me laisses sans faire mille pas. C'est toi que mon cœur lui désire. Viens donc. Mesye, m tèlman anvi wè katye m, ban m gade si m pa ka kwaze. Kati, m ap tann ou, m ap tann ou anba ti pyebwa a, tande. Anhan, m mete yon tenis blan e nwa, yon mayo jòn. M ap tann ou kounya. M anvi wè w. Yon bèl ti fanm, bèl bout anba fòm koka. Se pa yon fanm m ap janm bliye. Nenpòt lè m bezwen l, li toujou pre. Kòman w ye? Mwen byen, ou te bezwen mwen? Wi, m pa t janm tande w depi lè w te ban m nimewo telefòn nan. M pa t janm tande w. Se premye lè? Se premye lè, se Kati k ap Ou konnen gen anpil barista nan telefòn ki bezwen Men ki jan yo rele w? Non, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm pou ou? Gras a Dye. Ok, jis rele w, ou konnen apèn m fin nimewo telefòn nan, m gen anpil bagay pou m di eksplike w. Egzanp. Pou m bèl lakay ou, m vrèman ou enterese m anpil paske lè m te fin rankontre w la, bon, m santi prezans ou deja mwen. Bon, kounye a jan w t ap pale avè m nan telefòn la epi konsa w rive sou mwen, jan m vin la m kèk kontan, mwen renmen w wi. Kòman w te vle m te rive sou ou? Bon, nan jan w rive la w salye m, salitasyon, epoutan se pa sa m t ap panse lakay ou. On moun ou renmen ak tout kè ou pa ka nan maltrete konsa. M te devwale w, m te di m renmen w. Bon, e pa sèlman sa, se mwen ki renmen w, e pa ou ki renmen m, se mwen k ap pale avè w. Sa vle di pou nan jan m panse w ta pral rive sou mwen an, nou t ap pale nan telefòn byen byen, bon, jis ou vini ou ban m yon mòd salitasyon. Ok, ok. Si w gen yon bagay pou di m, di m li, paske m pa vin la pou m fè m fè. Bon, m pa gen lòt chwa pou m di w. M te gentan di w li anba deja, se jis m renmen w. E poukisa w renmen m? Bon. Poukisa m renmen w? Kouman w ta vle yon bèl timoun tankou w byen kanpe tankou w, w ap esplike m. sa mwen menm, m jis renmen w, m renmen w pi fò. M jis renmen w, yon bèl timoun k ap wè w, w ap mande poukisa m renmen w, ou byen kanpe, w ap mande poukisa m renmen w, m jis renmen w pou nou ankò fwa. Se byen sa. Mwen, m pa renmen lè moun di m yo renmen konsa pou ap fè m soufri non, m pa renmen fè sa. M pa la pou m fè w soufri, m jis la pou m ede w, pou m retire strès nan ou. Oh, se sa m t ap chèche? Di m non, tout sa ou reve fè e ou poko fè l, pou ki rezon ou poko fè l? Non, se pa pou pyès rezon, m te jis ap swiv epi m te konn ap wè, epi se vre. Se sa menm m ap chèche a sa. Men, an reyalite, m se nonm anpil paske se sa. Jisteman, tout pè nou te gen, m jis pral ofri w de bagay ke ou potko te janm reyalize nan lavi w. M pral kòmanse vire avè w, plezi play, nan machin, bèl bagay nèt k ap pral regle la. Oh, se vre sa? Wi, bèl bagay nèt k ap pral regle la paske se yon bèl ti fanm, m renmen w ak tout kè m, ni pa pou jwèt, ni pa vini m vini ofri w ke m pwofite w, m jis renmen w pou vrè. Mwen ta swete sa. Ou asepte nou renmen? Oh, kòman m pa ta asepte a? Wi. Ebyen. Bèl ti bagay se sa m t ap chèche nèt. Men depi jodi a, tout pwoblèm ou te gen tout pral fini nèt. Se wi. Epi, sa w panse si nou fè ti jè? Wi, n a pral fè ti jè. M ap kouri de fwa aprè m ap ranplase. Swag, yon bèl ti fanm, bèl bout anba fòm koka. Se pa yon fanm m ap janm bliye. Nenpòt lè m bezwen l, li toujou pre. Pou fanm sa m gen yon plan, ak fanm sa m ap viv. Pou li m pèdi tan m, s on piti l, s on piti. Li ban m kè l san lajan, youn nan nou pa pi gran, pi gran. Fanm sa anfòm vre, fanm nan bloke kè m vre. Fanm sa anfòm vre, fanm nan bloke kè m vre. Fanm sa anfòm vre, fanm nan bloke kè m vre. Na na na. Swag. Fanm sa vin mete lapè, wi fanm sa se kle latè, li pran kè m san mande, mwen kontan m ap chante, se fanm sa kè m te vle, li trete m san ban m te li mèt chire l, mwen p ap fache, mwen p ap fache, yon fanm anfòm, ki anfòm, wi se trezò m, se trezò m, li mande pou l ban mwen kè m, di se pou letènite, li dakò li asèpte, se nèg sa li t ap chèche, se fanm sa mwen t ap chèche, mwen jwenn. Swag. Mwen jwenn, mwen jwenn. Swag. Chenia Napoléon. Kikido Production. Swag. Fanm sa anfòm, li bloke kè m. Fanm sa anfòm, li bloke kè m. Kèt mesye, m fenk rankontre Kati la nou mennaj la, boul lò pway tonbe la, m pral ofri tout sa mawozo a pat ka te ofri, plezi, pisin, vire nan machin, m pral vire toupatou menn, kote mawozo a pat ka te mennen, se mwen k dadi a, se mwen. Fanm sa anfòm vre mesye, bèl ti fanm, lè yon moun gen yon moun konsa, yon atis pa yon jwèt mesye. Si m te wè Djo la mesye, jan lòt jou Djo Vens te voye m blage yon fanm pou li. Si m te wè Djo, li t ap byen fè m bèl la pou m bay enfòmasyon de li. Mwen swaf ou mwen anvi bwè w pa fè m fè plis metafò se avè mwen abite bò kote w vle abite souri ou sèlman ase se si. Genlè li panse se pou li m t ap blage. Oh! Dadi! Sa gen? Sa k regle? Ah monchè. Kouman nèg ye? Ou konnen men nou la, n ap swiv. Epa m pa janm wè w depi lè w te voye m blage fanm nan pou ou a papa. Monchè, bagay dèfwa se bagay pou aprann nèg, pa tout sa m fè. Pou m pran fanm, m pa ka jwenn fanm yo mèt la, m ap aprann kèk bagay. Kounye a w nan kou mizik pou vin atis. Atis, pa gen afè bagay la. Kounye a mwen m ap chante depi se tout sa m te bezwen di m ap di yo la menm. Wi monchè. Alèkile m konnen w fin prepare yon chante pou fanm nan. Oh, si te prepare chante monchè. Bon chante la bay met deyò la ki di medam sa yo ap chèche mwen kot wa tande. Yo gen pou yo rele m nan pwogram nan m pral jwe menm. Pa gen pwoblèm papa. Men lòt jou yo di m ou konn chante menm. Wi m konn chante lòt jou. Ah non n ap fè yon djaz menm. N ap fè yon djaz, n ap fè yon djaz. Lòt jou la m blage fanm nan pou m tèlman byen blage l pou ou papa. Oh. Fanm nan kounye a sèlman. Sa vle di m mèt depi m rive la m ka parèt mic la, m pale ak madanm mwen. Sèl rive ay pran fanm nan, fanm nan deja madanm mwen lontan monchè. Kenbe sa nan men w. Wè lòt jou te jere m pa ka pa. Kenbe sa nan men w monchè. M pa ka pa, m pa ka pa byen blage pou ou menm. Di m jan m ta jwe wòl la papa. Yo, ban m di w byen. M sot rankontre yon fanm la, fanm, yo, genlè se yon pwoblèm m gen. Gade, m rankontre fanm nan, apèn, apèn, oh, m wè bò sa, bò Chalo, sa k te vole kabrit la. Ah, ou wè pè Chalo? M wè l, kounye a, gade, m bay non, kounye a li kouri ban m 1000 goud. Oh, m konnen yon fanm parèt, li vini, vin woule tenten l, li pran 1000 goud la wi. Mezanmi, e kanmenm fò n al pè Chalo paske misye te mal. Kounye a m pral achte soutyen pou m mete pase pou m bare tete m. Tete goch la fè m pèdi depi se kòb ki nan pòch mwen. Adye mezanmi. Wi, tete goch la fè m pèdi tout wi. E kounye a, w ay voye m blage lòt fanm sa pou ou ankò? Oh, a monchè, de fanm sa, depi w wè, de wè, fanm sa jan li parèt sou mwen, w wè jan li blage monchè. Ou deja bon ladan? Li kwè nan lajan monchè, l ap pouse kòb. Depi m pouse kòb, li ban m randevou. Ah ben bon. Li ban m randevou wi. Ou chape nèt. Adye woy woy. Ou konnen nou. Ou konnen nou. Wè lòt fanm nan, depi w rive sou li. M ap manje pistach. Tann mwen, ban m pale w klè paske ou ka mal konprann. Ou wè lòt fanm nan te voye m blage pou ou a? M te blage l byen pou ou. Ou wè depi w rive senpleman, vin ak bèl ti pawòl sèlman sa l ye, li vini di sèlman yo voye m pran w paske yo te fin blage pou mwen. Ah monchè, w pa bezwen di depi m parèt, m ap parèt, m pa wè. Menm, m ka pa menm salye menm paske fanm mwen li ye. Afè koze a di, m gentan te di anpil moun sa avè manzè m ye. Ah men Bren, yo wè koze afè koze a di ou te vann lagon ou pral met bagay nan plan nan. Yo mèt kite sa sèk paske fanm nan deja fanm ou nèt. Lagon an alavann vre wi. Non monchè ou pa bezwen ba fanm nan lajan ankò dja m fin blage fanm nan pou ou fanm nan di li renmen w se ou ki te mal blage. Enben ok pa gen pwoblèm map pwouve sou fanm nan monchè enben bon bagay ou ye wi. Enben ok pa gen pwoblèm. Bon bagay ou ye men m ale menn. Respè respè. Ah monchè ou tande ki nèg pa ka manke non menn. Pa gen pwoblèm. Yo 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 respè. An kounya Top Joe gen panse m ta pral blage fanm pou li tou. M ap manje lajan sa anpi chak m ale m blage pou tèt mwen. Mawozo. Kèt! E pa Lori sa? Gad madanm mwen! A m chape! Oh. Oh. Kote w soti? A kote m soti bon m pran w. Pa gen kòb la. M pa pran w? Gade yon istwa mesye. Kòman istwa? M chita la byen pwòp. Mesye a vini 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 fè san monte m la wi. Atis m ye kounya wi. Atis m ye kounya m pran w. M pran w. Dayè se madanm mwen ou pa vè m? M rate yon epizòd. Kòman sa? Ou vini wè m la, wè m chita la san di bonswa san anyen ou vini. Sa m ye pou ou e pa m la ou konn wè m? Bon madanm ou ye. Kòman madanm? Depanse lajan m deja wi. Pou ki moun? Pou mwen menm? Ou pap konn bagay sa yo. Ah sa se ou. Ou pap konn bagay sa yo. Sa bòkò ou depanse yo? Te m di w, tande, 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 te m di w byen. Sa vle di, ou pa avè m? Kòman avè w la? Se plezi. Chak m jwenn avè w, chak m jwenn avè w, se yon sèl bagay, se yon sèl bagay. Oh, m prèske gen mennaj mwen cheri la. M rankontre yon moun, se li, se li m ta pral wè si m te ka rele la, pou m te pase yon ti plezi ansanm avè l. Ou vin detounen m nan afè m. Se pa vre, sa pa ka fèt. M pito rele, rele jis Latibonit pou ranje bagay sa. Enben, genlè nan bagay sa w ap depanse kòb ou. Wi. Kòb ou depanse. Pou mwen ap fè maji a? Se pa maji m di w m ap fè non. E sa w ap fè pou mwen? M ap depanse kòb mwen. Kòman? M p ap bay maji. Timoun levanjil m ye, timoun legliz. Se pa vre. Oh! Ou depanse pou mwen. Wi. Si m depanse pou ou. Apre jodi a. E pase m pase pou la pou n al bwè, bwè kòb nou wi. Non, m pa bwè, m pa bwè. Wè aprè de jodi a, lè w wè m sou wout, si m adwat, pase agoch. Ah! Si m agoch, pase adwat. Kote m rekonèt ou, w ap vin vo m. Mezanmi, ou fè m sezi wi. Se, bon, m wè mwen, bon, mwen, ou si w di w sezi, m sezi plis paske se madanm mwen wi. Madanm ou? Wi. Ou konn bay yo. Ah! Gade chak jou m rankontre avè w se yon pwoblèm, chak jou m rankontre avè w se yon pwoblèm. Ki pwoblèm ye? Ou jis di m ou ap pale tenten, pale vye tenten. M di w m pa renmen w epi se fini. Ou pa konprann lè yon moun di l pa renmen w, m pa renmen w e m p ap janm renmen w. Ou p ap janm renmen m? Non, non, pa janm. Sa vle di ou p ap janm renmen m? M pral fè, m pral antre nan karate tou. M ap aprann tout bagay, ou wè se pou m ap aprann tout bagay. Si w vle. M ap konseyè, m ap tout lòt bagay nèt. E wè nèg ou pral pran, ou mèt tou di konsa li gen bonis. Ah, ou pa motive w. Hein? Ou pa di konsa ou pran plis ki pi renmen w anpil. Ou pa pran nan yo. Ou pa konnen. Se sa fè m di w sa deja. Ou, se chans ou w ap pèdi. Ou pa k jwenn yon nèg tankou m, m di w sa deja. Men m pa renmen w. Kòman? Moun m renmen an se li m ap toujou renmen. An renmen an se vle ou bezwen vle renmen moun nan ou sipoze renmen m. An non, m pa nan sipoze renmen. Se pou kè m al ap fè moun nan kounya m renmen m. Enben, si se kè m ou bezwen mete devan, m ap met kè m devan fè kè w swiv mwen. An, ou fè bagay la pou pran pou de twa kalòt wi paske se pa Kalòt? Se pa telefòn nan ki te nan men m nan pran kalòt wi. Pou mwen, si se pou renmen avè m, yon ti kalòt pa ase. Ou mèt bat mwen, ou mèt. Ou fè m fache. Ou te ka menm di m kouche moute sou mwen depi se pou avè m, kalòt pa ase. Non, m p ap ka avè w. W ap avè m? Dayè. Ok, sa Dadi te di w, sa Dadi te di w? Dadi sa. Bon m te di Dadi pou l pale avè w. M te di Dadi m pa t santi m twò bagay, lè w te di m te santi m pou lasyèz, m pa t santi m twò nan nòmal mwen, menm jan lè w ap travay yon kote ou pa kapab, ou moun kenbe pou ou, m te voye Dadi di kèk bagay pou mwen. An kounye a ou renmen yon fanm epi se gason w voye pale avè fanm nan pou ou. Bon ou pa vle tande m. Antouka ni ou ni Dadi, Dadi al nan va oubyen al anba m pa konnen. Al nan va? Wi. Men pa gen pwoblèm m ap al chache kote va a ye. Enben ale. M ap al dèyè l. Wi nèg sa ap mennen w kòm m wè se yon tatou li ye. Tatou, e pa tatou tande sa. A ou byen renmen la, e ou wè tande ti bagay, ou byen renmen m wi. Sa m renmen an? Ou pa renmen m? Non. Bon m di w si m te renmen w chyen w ap fè nan pye m nan m t ap avè w deja. Bon m di w sa. Moun pa m nan m prèske jwenn li. Atis li ye m di w, wè, wè, sa m achte jis pou m ka fè bèl ti mizik pou ou bagay sa. Ou fanm ou. Non, wè, ou. Mwen menm. A, m ka chante pou ou wi. Ou tande? M ka chante pou ou, m aprann. Wè, mwen renmen w cheri, m renmen w. E pa sezi pou m renmen w vre wi. M renmen w vre. Djaz mwen an se ou k ap devan. Lè m ap jwe, epi w ap chante, tout bagay sa yo, w ap danse pou nou fè kòb. M pa renmen w sa w chante fè la toujou. Ah cheri a. Ou gate sanm ou fè sanm tounen dlo la wi. Pa fèm deplwaye sizyèm sans mwen an sou ou non. Nou apatman la pou nou rete. Sa se ou al rete ladan pou kòw. M achte yon batiman la pou nou vwayaje. Ale al vwayaje pou kòw m pa renmen w. Moun nan m renmen an m pral vwayaje nan kèl. Nan lè moun ki konn moute bourik ou yo ap toujou rete nan moute bourik. M mèt moute bourik mwen. Pito m moute bourik mwen m alèz pake m nan batiman m pa alèz. Wè lè w avè m lè w kouche avè m ou gen pou sezi ou kwè flate. Enben ou pral fè maji? Ki maji sa? Al nan va. M gen kòb, m di w sa deja m gen kòb. Ale. W al chache konn kote va ye ale. M ap jwenn ou wi. Mesye, mawozo a soti kote l soti l vin detounen m wi. M pa te vle rete la ankò. Cheri mwen tèlman vi wèw, santi m pa ka tann ankò. Chak segonn mwen vle viv prèw, ou fè m ap viv ak remò. Bebe vin banm goute syèw, avè mwen pran lanmou dò. Mwen swaf ou mwen anvi bwèw, pa fè m fè plis metafò. Se avè mwen abite, bò kote. M sot pase talè a, m jwenn yon ti mawozo la, m pran ti kòb nan men l la. Kounya pou m pot bay mennaj mwen. Hey, 1000 goud sa m pran nan men l. Fò m ta pran plis ke sa wi paske m wè li enterese. E m konnen fò m pran plis ke sa. M pral ba l yon ti gouyad marasa la e m pran kòb ki nan pòch li a. M wè l gen zo. Goud la pa ka fè anyen e m konnen m ap mete feeling mwen devan pou m pran kòb la. Avèk bèl fanm tankou m, byen kanpe lè m vire, m tounen, m wè bèl fanm pou m pa ka pran kòb nan men mawozo yo deyò a, fò m pran kòb ayayay m ap pran kòb. Mennaj met bèl tenis, met bèl pantalon sou li, m pran kòb. Pour toi seul que mon cœur chancelle. Pourquoi préfères-tu te les ember? Car il le veut pour reconstruire une fois. Please, baby, I want to see you again. 'Cause you are my light in the darkness. And if I cross a distance, you have to come in my life. And take an Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi, ou menm kòman w ye? Mwen anfòm. A, m pa vin pale yon bann tanperati bagay. M pa vin pale tenten la. So ou konnen m sot fè w la m renmen w. M wè w ap pase la m renmen w la a, ou konnen. M bezwen moun pou m viv pase m pa gen mennaj. Kòman w di w renmen m? M renmen w! Ou pa konn wè lè moun renmen moun? Bon, nan tè Sendomeng li mezanmi kòman medam yo renmen nou te mèt toujou nan kou moun met men sou li. Kounya la ou senpman wè ou senpman wè map pase la ou pa konnen ni an pent ni an penti ou renmen. Kòmsi ou pa renmen m ou pa yon bèl timoun ki kanpe devan la ou pa wè? Bon mwen di m fè kòmsi m pa wè. Pou wè mwen, m pa menm wè si te gon moun ki te kanpe la m jis tap pa m gen madanm mwen cheri m marye. Ki mele m avèk lè w gen madanm mwen? Lè yon fi renmen w ou sipoze asepte si Fanm nan kay la pa ka ba w sèvis. Fanm deyò a ka ba w sèvis. Renmen an pa konsa, renmen pa mache atè konsa non. Renmen se yon bagay moun panse pou nou. Ou senpman wè m la m ap pa. Di m si se lajan w bezwen senpleman. Ok, m bezwen yon 2000 peso la, èske w ka ban mwen? Bon, kote. M pa ba w fè komès, men si m renmen w ou pa dakò, m bezwen lajan, m oblije mande w sa bezwen w pa di w pa renmen w te renmen w, di m ou te bezwen lajan, men w pa ka di m renmen m. M renmen w tou. M renmen w, lè m bezwen toujou pou w ka ban m. Wa mande w 50 goud pou achte yon ti dlo deyò a pou w bwè oubyen paske w kanpe la w ka pa gen lajan taksi. Pou mwen la, mwen lè m pran 2000 peso m ba w la, kounye a la e madanm mwen ki te M ka achte yon kilòt ladan l, m ka achte yon rad. Kilòt la, li bon mwen pa mwen ka mwen desann kilòt ou te mil la m ak kilòt w ap desann. Ou menm ki pa vle desann. Tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te.